Vini nan ti bat bouch sou Bonbad. Sa l ye wi dò. Siyis, nèg anwen, emisyon ti bat bouch la rive. Degaje w pou branchman, pou branchman, tout moun ki bò kote w yo, fè yo branchman! Se ti bat bouch wi! Ti bat bouch sou Bonbad, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti bat bouch sou Bonbad se yon show Facebook ki pase sou live Fleury Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah! Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah! Ou abòne deja? Yeah! Ou pataje, yeah. Ou kòmante, yeah. Ou renmen, oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Siyis, nèg anwen, emisyon ti bat bouch la rive. Degaje w pou branchman, pou branchman, tout moun ki bò kote w yo, fè yo branchman! Se ti bat bouch wi! Ti bat bouch sou Bonbad, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti bat bouch sou Bonbad se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah! Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah! Ou abòne deja? Yeah! Ou pataje? Yeah! Ou kòmante? Yeah! Ou renmen? Oh yeah! Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Ey, tande! Plen bagay pou nou pale. Plen bouch ki ka pale. Sispann fè rasis ak pawòl yo. Vini nan ti bat bouch sou Bonbad. Sa l ye wi dò. Siyis, nèg anwen, emisyon ti bat bouch la rive. Degaje w pou branchman, pou branchman, tout moun ki bò kote w yo, fè yo branchman! Se ti bat bouch wi! Ti bat bouch sou Bonbad, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti bat bouch sou Bonbad se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah! Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah! Ou abòne deja? Yeah! Ou pataje? Yeah! Ou kòmante? Yeah! Ou renmen? Oh yeah! Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Siyis, nèg anwen, emisyon ti bat bouch la rive. Degaje w pou branchman, pou branchman, tout moun ki bò kote w yo, fè yo branchman! Se ti bat bouch wi! Ti bat bouch sou Bonbad, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti bat bouch sou Bonbad se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah! Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah! Ou abòne deja? Yeah! Ou pataje? Yeah! Ou kòmante? Yeah! Ou renmen? Oh yeah! Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Yes, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Fleury Walter, kòm nou konnen l deja, jodi a nou live nan Ti Bat Bouch sou Bonbad, jan nou te konstate l deja, e sa fè kèk tan e ke nou rekòmanse avèk emisyon nou yo kòm sa dwa, e n ap salye tout moun ki nan live la byen bonè. E nou salye Augustin Devenel, Tissé Innocent, e Inestar Inestar, e Louis Frandy, Viana Fleurima, e Andrel Moreau, N ap salye Diana Stenfield, Jeff Lendax Fleurimé, n ap salye Diges Stenfield, Chris Falin, Radio La Source FM Bombardopolis, ke lòt semèn n ap gen pou n live sou li. Sa vle di moun ki Bonbad yo dirèkteman, n ap ka tande Ti Bat Bouch sou Bonbad sou Radio La Source, si toutfwa ke yon jou nou pa ta gen entènèt, n ap ka tande Ti Bat Bouch sou Bonbad an dirèk sou Radio La Source FM. Manager Hubert, degaje w. E apre sa, n ap salye ankò Cassandra Jean, ki toujou la avèk nou nan live yo. Epi, ou menm ki toujou la, e pataje nan tout gwoup, toupatou, e fè lòt moun pa de emisyon sa a, ki pase chak samdi a 1 è sou paj Facebook Fleury Walter la. E ankò, nou mete li sou paj YouTube nou ki se Fleury Walter TV. Si w pa abòne, ou ka abòne avèk Fleury Walter TV, yon fason ke pou ou ka toujou petèt al regade emisyon yo chak fwa ke w gen tan. N ap salye sè Amicoeur, ki toujou la pou sipòte n nan tout sa ke n ap antreprann. E, ok, an jwèt konsa, Ti Bat Bouch sou Bòbòt ap avanse sou 3 zan li la, e n ap frape rèd rèd, malgre tout jan, tout bagay nou konnen yo, e n ap frape rèd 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 rèd, ou konnen, e ou konnen bagay yo la. N ap salye Vava, Vasti, ki anba live la, e Fred Promo, manager serye, Fred Promo, bon bagay, kenbe rèd, pa moli. E nou konnen deja, e depi l fè lè sa, se Ti Bat Bouch sou Bòbad, e nou tout, nou konekte. N ap salye tout moun nan tout kwen peyi a, nan dyaspora a, e Bombardopolis sitou, epi moun nan depatman Nòdwès, Nòdès, Sid, Sidès, Sidwès, moun nan Nip, Sant, nou salye nou tout, e kèlkeswa kote ou ye nan dyaspora a tou, nou salye w Brezil, Repiblik Dominikèn, e Chili, kèlkeswa kote ou ye nan dyaspora, Etazini, Kanada, Lafrans, e kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. Mèsi avèk ou menm. E ou menm tou ki toujou nan live yo e ki pa kòmante, ou menm ki gade an silans, ou menm k ap gade nou sou telefòn lòt moun, oubyen sou yon device laptop, oubyen k ap tande nou tou pandan w ap fè yon travay lakay ou, oubyen kèlkeswa kote ou ye a, nou salye w. Mèsi bokou paske ou sakrifye tan sa a avèk nou pou 1 èdtan, e sa fè n anpil plezi. E chak samdi tou, ou toujou mete chaj avèk entènèt sou telefòn ou, yon fason pou kapab disponib pou tande nou chak samdi oubyen gade nou tou. E se sa k fè tou, nou yon ti jan swanye imaj nou. Pou moun ki renmen vizyèl yo, e nou swanye vwa nou tou pou moun ki renmen vwa yo. Epi envite a la deja, e n ap just monte misye anlè a la. John, sa k ap fèt? Bonswa Walter, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m kapab sou plato a yon lòt fwa ankò, pou nou kapab pataje sa nou konnen, sa nou aprann de lòt moun, e sa nou viv egalman. Donk se yon plezi Walter pou nou kapab la. E m pwofite salye tout moun, m swete nou byenvini, e vini nou aprann ansanm, menm jan mwen la pou m kapab aprann ansanm avèk nou egalman. Monchè, sa fè kèk tan tou wi, ou pa pase bò isi a, sa fè kèk tan, men ou konnen se lakay ou, se baz ou, malgre ou toujou anba live yo, se kòmsi ou toujou nan lakou a, men ou pa anndan kay la. Sa ki esansyèl, se sa ki sou lakou a k rantre anndan kay. Depi n nan lakou a, n ap rantre. Monchè, sa fè m plezi, men, e monchè, m pa ka di w jan m te swaf pou te pase sou plato sa la, men ou konnen. Ba yo gen pafwa, e volonte yo konn, nou konn gen volonte yo, men pafwa, e nou pa gen chans e fè yo. Wi, se byen sa. Sijè jodi a, li anba live la, se kòman ou ka resevwa e reponn yon konpliman. Sa, se ke gen anpil moun ki toujou ap konplimante moun, oubyen gen anpil moun tou ki fyè lè moun ba yo konpliman, oubyen gen de moun tou ki toujou anvi moun konplimante yo, sitou medam yo, e lè yo fin makiye, si w pa di yo bèl, oubyen lè yo fin abiye, si w pa di yo bèl, se kòmsi se yon gwo kont, se kòmsi ou te joure moun nan. Ebyen, m konnen se yon smart ou ye nan domèn yo, men degaje men, epi nou la, n ap frape. Yes, ban m pwofite yon lòt fwa ankò salye chak moun ki anba live la, pwofite salye chak moun ki pral gen posibilite pou gade live la nan yon lòt fason, ofèt nan moman ke nou pa live, e mwen salye nou. E jodi a, sijè a, jan ke Walter deja enonse li, kote ke nou pral aprann. Talè, wi, John, sa pase, bon, moun yo ka wè ke m pa oblije refè John reprezante ankò. John se yon figi piblik, e sitou sou rezo a, e k ap frape rèd rèd. M panse anpil moun, sitou abitye yo, men ou konnen tou gen nouvo follower tou k ap monte e nan paj yo. E bon, nou ka fè yon rapèl. Yeah, ok, bon bagay. Yes, mwen se John Matley Cézieux, mwen se moun Bombardopolis. Mwen ap evre sitou nan domèn vant epi mwen gen lòt bagay ki parèt un petit peu confidentiel. E mwen se yon jounalis, mwen se antreprenè. Anplis, mwen se yon kreyatè de kontni, mwen genyen chanèl YouTube mwen ki se Partager pour changer, mwen genyen paj Facebook ke mwen ap manage ki se Partager pour changer egalman, kote ke nou pataje, anfèt, non an li endike sa l vle di a, nou ap pataje pou nou kapab e pote yon chanjman. Menm jan tout moun yo vle pou kapab itil avèk kominote a. E mwen si ke si Jezi nan moman li te la, li t ap preche avèk Facebook, Instagram, avèk Facebook et tout, donk YouTube, menm jan nou menm tou n ape fè li egalman yon fason pou nou kapab pote kontribisyon pa nou an, yon fason ki pi kòrèk, yon fason ki pi laj, avèk yon laj odyans kote ke nou pa oblije kwaze avè w nou di w sa, men si nou mete li yon kote nou konnen w kapab pase pou w pran kiyè pa w la. E mwen se yon moun ki renmen tout sa ki ap fèt ki pozitif, men sa pa anpeche ke antanke moun, pafwa nou kapab toujou fè yon bagay ki parèt negatif. Donk se youn nan bagay mwen renmen di tout moun. Donk, men nou se moun avan tou. E nou la pou nou kapab still aprann de tout bagay, de tout moun, epi pou nou kapab mye avanse. Donk se pratikman sa. E se pa rapò avèk kèk bagay ke mwen swiv, sitou ki fè ke lè Walter pale ansanm avèk mwen, mwen chwazi sijè sa ki se kòman pou kapab reponn e resevwa yon konpliman ke jodi a m si ke gen anpil nan nou menm ki pral chanje fizi nou zepòl nan kesyon kòman n ap resevwa konpliman, nan fason kòman n ap reponn avèk yon konpliman, etsetera. Voilà. E on nèg lourik la. Yes, John. Ebyen, ann ale coach la. Yes. Ok. Bon bagay, bon bagay. E m ap swete ke tout moun ki anba live la nou entèraji ansanm avèk mwen. E sitou m ap gen ti kesyon ke m ap poze. Se vrè ke p ap genyen yon, m ta kapab di yon bagay ke w ap benefisye an tèm de kado. Men se si ke w ap fè m, sa ap vrèman fè mwen plezi. E se youn nan pi bèl kado w ap kapab ban mwen, lè mwen konnen ke ou entèraji, lè mwen konnen ke ou la, lè mwen konnen ke w ap pran nòt, lè mwen konnen ke ou bay anpil valè avèk sa ki ap fèt la. E se pou mwen, oubyen se ap pou mwen, yon konpliman nan yon fason ekstraòdinè. Mèsi davans. Voilà. E nòmalman, jan ke sijè a li mansyone l la, se si ke l ap enpòtan pou nou kapab konnen kisa ki yon konpliman. E avan menm ke nou ale pi lwen, apre ou fin gade tout ekspoze sa, apre ou fin gade, ou pral sispann fè moun ki vle konplimante w malonèt. Ou pral sispann fè moun ki vle fè w santi w byen, fè w santi yo mal. E ou pral evite ba yo malonèt, jan ke mwen kòmanse di l la. E kisa ki yon konpliman pou nou ta kapab kòmanse? Yon konpliman se yon pawòl ki konn manifeste estim ou genyen pou yon moun oubyen estim yon moun genyen pou ou. Nou kapab konsidere konpliman an tou kòm yon ti mo de felisitasyon. Jan ke li di la, konpliman, felisitasyon, se apeprè menm bagay la. Men sof ke konpliman an li parèt yon ti jan pi laj ke felisite a, paske felisite a li menm li ale nan yon direksyon ki fiks. Ok. Mwen, pou m kapab mye eksplike nou pati sa a, mwen ap ban nou kèlke egzanp sou fason ke moun konn konplimante moun e fason moun yo konn reponn ki konn move repons, e afòs ke yo se move repons, retou lan avèk yon bagay ki te bon li vin mal ki vin fè moun sa ki te vle fè w santi w byen an, ou fè moun sa santi li mal. M swete ke nou konprann sa m ap di a. Li vin parèt an kèlke sòt yon ti jeu de mots, men m sur ke kreyòl pale, ayisyen konprann. Ok. E men kèk egzanp. Ann pran pa egzanp, yon moun ki wè yon jèn fi ki abiye, ki pote yon wòb, e wòb la byen chita sou li. Epi, gen moun ki di l, Waw, ou pote yon trè bèl wòb. Mwen twouve li byen chita sou ou. Epi, moun nan li menm ki pral resevwa konpliman an, dabitid li ka di, Woy, si m ta di w, si m ta di w, ou pa t ap kwè m. Konsa sa m di w, konsa l kòmanse. Woy, si m ta di w, ou pa t ap kwè m. Se nan pèpè bò anba a wi m achte l pou 25 goud. M pa t menm wè l bèl pase sa. Antouka, kòm ou di m, mèsi. Moun nan pa mande w yon pakèt detay sa yo. Moun nan pa bezwen konnen, li pa bezwen konn biyografi wòb la, li pa bezwen konn si se prete w te prete l, li pa bezwen konnen si se jwenn ou te jwenn yon kote ou repare l, non, li pa bezwen konn bagay sa yo. Men li tou senpleman wè ou bay valè avèk rad ki sou ou a, oubyen ou ajoute valè avèk rad ki sou ou an, e li vle konplimante w pou sa, paske ou gen gou, paske ou byen abiye etou. Jan m di w la, moun lan pa t konnen kote w t achte l, li pa menm bezwen konnen tou kote w achte l, li jis anvi, li jis anvi konplimante w paske ou gen gou, paske w byen abiye, paske w elegan. Ou wè sa m di w, sa li menm li vin parèt yon pwoblèm. E nan fason ke w pral reponn avèk konpliman sa, li pral vin koze yon mal avèk moun sa ki chwazi konplimante w la. Ann pran yon dezyèm egzanp. Pa bliye, n ap pran egzanp yo avan, m ap ede w konprann egzanp yo, avan menm ke nou ta kapab tonbe nan kòman ou menm ou kapab resevwa konpliman e kòman pou kapab reponn avèk konpliman. Dezyèm egzanp. Egzanp sa a li gen rapò ansanm avèk kretyen yo sitou oubyen ki souvan sitou toujou sou chè a. Ann di pa egzanp, frè Walter ale legliz epi l ap chante, paske m konnen frè Walter konn chante, e l ap dirije, li vrèman dirije byen. Epi, ann di, gen yon moun ki vini, li di, Waw, sèvitè, ou vrèman chante byen, ou vrèman ansenye byen, ou vrèman preche byen, ou vrèman pale byen. Ou wè sa m di w? Ou di tout sa yo. Mwen felisite w pou sa. Sa se konpliman. Sèvitè, ou konnen w dirije byen. Mwen felisite w pou sa. Sèvant, ou konnen w dirije byen. M felisite w pou sa. Entèl, ou konnen, maten an m ap swiv prèch la, m ap swiv ansèyman an. Ou vrèman fè l byen. Mwen felisite w pou sa. Kòm repons, moun nan konn di, Anben, tout glwa pou Bondye! Ki se youn nan movè manyè ke nou resevwa konpliman, sitou kretyen yo, sitou moun ki ap chante, k ap preche, k ap ansenye, eksetera. Se youn nan pi move repons ou kapab bay lè yon moun konplimante w epi w annik rete w di l tout glwa pou Bondye. Nòmalman, sa m vle w konprann nan pati sa, avan menm ke, jan m sot di w la, avan menm ke n ale nan pati preskripsyon an, n ap manyen maladi, n ap manyen maladi oubyen n ap manyen kote plè a ye a. Bondye bay chak moun omwen yon talan, yon don. Ou ka chwazi itilize l konsa tou ou ka pa chwazi itilize l. Talan an li menm se kapasite ou genyen pou w fè yon bagay kèlkonk. E lè ou konvèti kapa, kòmsi m ta kapab di, lè ou envesti nan kapasite sa a, oubyen lè ou envesti nan kapasite sa a ke Bondye mete lakay ou an, w ap pèfòman. Sa kapab rive ke ou gen konpetans lan, ou gen kapasite a, men ou pa kapab fè anyen ansanm avèk li paske ou pa pratike l oubyen ou pa envesti ladan l, ou pa maksimize nan sa ou genyen an kòm talan, kòm kapasite sa a, ebyen ou kapab rete medyòk. Men imedyatman ke ou vle travay konpetans sa a ke Bondye mete nan ou an, ou pral vin parèt yon moun ki pèfòman. E sa li menm, travay sa ke ou fè a, li se yon travay pèsonèl. E se ou menm ki fè travay sa. E li mande volonte. Li mande volonte pèsonèl. Kounye la, moun sa a li menm ki konplimante w la, li pa konplimante Bondye. Li konplimante w. Paske Bondye mete yon bagay lakay ou, ou itilize l e ou fè sa w ap fè a avè l byen. Èske w konprann? Si Bondye te di, si moun sa a te di, ah, Bondye, konpliman wi pou kapasite sa w mete nan entèl la. Sa se lè sa l adrese l a Bondye, l pa adrese l a Bondye, se avè w li adrese. Donk entèl, konpliman paske w fè yon bèl bagay. Ou pa gen pou di moun nan tout glwa pou Bondye. Nan, se yon konpliman ke li fè w pèsonèlman. Se travay ou travay pou konpliman sa. Se travay ou travay pou konpliman sa. Se pa yon espri ki abite w ki fè w fè sa w ap fè a. Sa w fè a ou konsyan de li. E se volontèman ke ou fè l. M swete ke nou konprann pati sa. Ok. Ann ale nan yon lòt pwen. Anfèt, m gentan bay 2 egzanp. Yon demwazèl ki gen yon bèl wòb, yo konplimante l pou li. Yon lòt, yon lòt, nan yon lòt tablo, yon moun ki konn chante byen, yon moun ki ansenye byen, ki preche byen, dirije byen, eksetera. Yo konplimante l pou li. E nou wè kòman li reponn. M swete ke nou konprann pati sa yo. E lòt konpliman, ann di pa egzanp, m ap eseye pran egzanp la sou fanm, paske se fanm ki sitou souvan toujou bay mòd repons sa m pral bay, m pral di la. Ou wè demwazèl la, l ap mache sou yon kikit byen tire, kat epeng, epi yon gason oubyen yon fi, kèlkeswa moun nan, li chwazi konplimante l, li di, waw, ou vrèman elegan. E moun nan vire, li di, kòm toujou, antouka, mèsi. Sa a, se yon derespektan. pou moun, anfèt, se yon derespektan. Depi w fin konn sa, li vin yon, depi w vin konn sa m ap ansenye w jodi a, li vin yon derespektan. Men oparavan ou pa t konnen, anfèt, ou inosan. Men mizèman ke w la, w ap aprann ansanm avèk nou, m aprann ou sa. Sa se yon derespektan. Waw, ou vrèman elegan. Kòm toujou. Ou konn gon ti stil. Kòm toujou. Antouka, mèsi. Sa, li pa gen okenn rapò avèk bòn manyè. Okontrè, se yon movèz, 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 movèz manyè. Kòm toujou, ann sensè, ann klè sou sa. Ni mwen menm, ni ou menm, ou konnen ke ou pa toujou elegan. Pase gon jan ou fatige, ou fin dòmi lè w leve ou jwenn figi w kraboste. Donk, si yon moun ta wè w nan moman sa a, se sè ke ou ta di, woy, poukisa ou. Nan men, sa se 1. E pafwa, ou gen dwa lakay ou, kòmsi yon moun ap vin wè w, ou pa ta swete moun nan wè w, ou pa ta swete moun nan wè w jan ou ye a, paske ou santi ke ou pa prezantab. Si ou pa prezantab, sa vle di ou pa elegan. E si toutfwa ou ta di kouri, w ap enkyè, oubyen w ap panse a 17 fwa avan menm ou kouri. Men kòm ou nan obligasyon pou w kouri, ou oblije kouri. Men yon ti foto maten tou, e moun nan di w m poko fè anyen, m poko lave figi m. Egzakteman, sa vle di ke elegans sa a, bote sa a, li pa toujou a pwen jan ke ou ta kapab di li a. Donk moun nan wè w, ou vrèman elegan, li konplimante w pou sa, ou pa gen pou di l. Paske jan mwen di w la, ni mwen menm ni ou menm konnen ke ou pa toujou elegan, di kòm toujou, se yon manti ke ou bay tèt ou. E se pase anba pye konpliman sa moun nan fè w la. Moun nan kapab konnen, jan mwen vle di w la, moun nan kapab konnen, moun nan kapab konnen ou konnen ou elegan. M swete ke nou konprann pati sa. Moun nan kapab konnen ou konnen ou elegan. Men li fè sa nan sousi pou l pote yon souri sou lèv ou e raple w sa. E nou souvan renmen pou moun raple nou yon bagay ke nou fè ki byen, yon bagay nou fè ki bon. E se youn nan rezon tou ki fè ke lè nou fin abiye, nou vle konfime ke nou bon, nou rale yon miwa, nou mande tèt nou, kòman m wè m? E lè nou soti nan lari a, n ap gade kòman moun ap gade nou. Nou fin gade kòman nou wè nou, e n al gade kòman moun ap gade nou. Sa vle di ke. E gen pafwa, ou fin gen konfyans nan tèt ou jan w abiye a, epi yon moun di sa pa bon, ou doute. Alèz. Yon moun pa menm gade w, je l tonbe sou yon fason ki vèwon, epi ou kòmanse ap poze tèt ou kesyon, ou kòmanse ap gade w de la tèt o pye. Kisa m deranje la? Kisa m genyen? Yeah. Egzakteman. Jan mwen di nou an, e moun lan konnen ke ou konnen ke ou elegan, men li fè sa pou l kapab pote yon souri sou lèv ou, pou l kapab raple w ke ou elegan. E sa, li la pou l kapab ede w gen konfyans nan teni ke ou pote a, pou kapab ede w gen konfyans nan tèt ou an kèlke sòt, nou kapab di. Men ou menm, ou trè mal apresye sa, volontèman ou envolontèman, nou kapab di l konsa. E ann gade yon katriyèm konpliman. Sa, li gen rapò avèk swa yon manman ki gen pitit li, oubyen yon papa ki gen pitit li. Nou la ansanm avè m. E m ap mande pou tout moun ki nan live la pou nou pataje live la anvan menm ke nou pataje katriyèm egzanp lan. Pataje live la silvouplè, an nou pataje, an nou pataje, an nou pataje, an nou pataje. E se youn nan meyè mwayen kote ke nou ap kapab mye avanse e pou nou kapab mye avanse. Ok. E kite m pwofite anvan m pran katriyèm pwen an, kite m pwofite salye yon coach k ap grandi, Sarafina Jenny, kite m pwofite salye Judel Charles, e mèsi bro, kite m pwofite salye coach Rico, k ap fè yon bon travay, Jude Carlo Choisilus, atansyon, kenbe bouch la. M pwofite salye nou, mèsi paske nou la, e n ap kapab, nou la pou nou kapab vrèman aprann ansanm. E katriyèm egzanp de konpliman ke m ap pataje ansanm avèk nou, li gen rapò ansanm avèk yon manman oubyen yon papa oubyen yon paran kèlkonk, kote ke yo konplimante l pou pitit li oubyen pou timoun sa ke l ap leve a. Ann pran egzanp konpliman an, Mwen felisite w pou pitit ou an. M renmen fason w leve l. E m t ap byen kontan pou m t ap byen kontan pou sa mwen pral genyen yo menm jan ak pa w la. Nou tande egzanp, nou tande konpliman an? Mwen felisite w pou pitit ou an. M renmen fason w leve l. M t ap swete oubyen m t ap kontan pou pitit m pral gen an menm jan ak pa w la. Ou wè sa m di w? Sa vle di se yon timoun ki parèt kòm yon timoun ki egzanplè. Se yon timoun ki leve avèk paran. Se yon timoun ki suiv mach a suiv paran. Kòm repons antanke paran, kisa nou konn di kote ke nou pral trè mal apresye konpliman sa, kisa nou konn di? Eh! Humm! Konnen w pa konnen tande madanm. E sèlman manje dòmi wi li pwòp. E nan goumen wi mwen ye avè l. Men antouka, kòm ou di, men e la pou ta la sè m, e la pou ta la frè m. Ki se efase, e kòmsi m ta di w fè yon bèl pòtrè sou yon tablo avèk krè, epi w vin avèk yon chifon epi w pase w fè yon gwo trè ladan l. Moun te kòmanse felisite w, waw, gade yon bèl pòtrè ou fè. A, a, kòman pa konnen, a, ke, de vye moso krè m jwenn la, m fè bagay la, mwen m pa t menm wè l bèl menm la. Kòm ou di. Moun nan, li wè ou gen yon timoun ki egzanplè, yon timoun ki tande paran l, yon timoun ki afektye, eksetera. Moun nan wè sa, li chwazi konplimante pitit ou an avè w an fonksyon de sa li wè a, e sa li wè a ki se yon bagay ki nòmal, ki reyèl. E timoun rete timoun, fò n klè sou sa. E, konnen w pa konnen, madanm, hey! E pa timoun ki tibilan la, non. Anvan w achte yon paswa, l gentan kase l wi. Mezanmi, m gon vye radyo la e pa de. Ah! E timoun li ye, fò w konn sa dabò. Kounye la, sa m vle fè w konprann nan pati sa, m ap adrese m avèk tout paran yo. Timoun rete timoun. E timoun pa retire mounite timoun nan. Paske timoun nan se yon moun e se grandi l ap grandi e au fur et à mesure l ap kapab atenn yon seri de nivo, sitou nan kesyon matirite. Nòmalman, se yon echèl li ye. Ou soti bebe, ou rale, ou kòmanse mache, ou pase timoun, lè w soti timoun, ou pase adolesan, jèn, adilt, vyeya, eksetera. Se etap ke li ye. Pou sa moun nan konplimante w la, li konnen. E l konnen ke timoun pa janm pa dezòd, jan ke nou ta kapab di la, men se pa dezòd li dezòd, men se laj li. Se sa pou l fè nan moman sa. Tankou mwen menm, m pa ka konpòte m tankou timoun paske m konn tout sa pou m fè. Paske e granmoun nou ye, e laj k ap monte. Lè nou te timoun, se te paran nou ki te konn tape nou pou yon seri de bagay, e lè nou granmoun, se lavi a k ap tape nou pou yon seri de bagay, nou oblije pran kab granmoun nou. E timoun yo, se yo sipoze gen moun ki pou voye je sou yo, e lè w voye je sou li, yon moun li wè sa, li idantifye sa, e l wè ke timoun sa se yon timoun modèl, yon timoun egzanplè, l ap nòmal pou yo kapab konplimante w pou pitit sa a oubyen pou timoun sa ke w ap leve a. M swete ke sa klè nan tèt nou. Yeah, se menm jan tou, lè yo konplimante, lè yo konplimante yon timoun, pa egzanp, se pa paske l pa gen defo, men kalite l gen ladan oubyen bòn manyè yo, yo parèt plis ke sa ki kapab kòm defo yo. An fonksyon, men gon paralèl, gon konparezon ki fèt an fonksyon de lòt timoun ki leve swa sou katye a oubyen e pa rapò avèk atitid li, an fonksyon de tanperaman li, de sa l fè. Ou menm antanke paran, e ou p ap janm gentan satisfè vrèman e de pitit ou a. Sa vle di, ou menm ou konnen ke w ap korije l, w ap bat pou l leve byen, w ap ba l yon direksyon, eksetera. Men, ki fè ke chak jou w ap voye zye sou li, se paske ou pa vle ke li tonbe. Yes. Kòmsi de prensip w ap ba li yo. Se nòmal, w ap toujou korije, w ap toujou, ba, li pa ka pafè. E jan moun nan fè w konpliman an, e nan zye w li p ap parèt pafè. Men, gon bagay tou, lè ke, e paran ayisyen yo sitou, bon, nou menm se nan kominote sa nou ye, se la nou leve, e yo pa felisite timoun yo, yo pa bat bravo pou timoun yo, lè timoun yo fè byen. Yo plis reyaji lè timoun nan fè mal. Men lè timoun nan fè sa ki byen yo, yo pa di, waw, rale timoun nan, ba l afeksyon, mete l chita sou janm tou, konplimante l pou sa l fè ki byen yo. Oubyen de tanperaman l, de fason lòt moun felisite w, ou wè, e konpliman sa, e moun nan bay timoun nan, ou pote l bay timoun nan nan kay la, ou kwè m si w vle, gen bagay l ap fè, l ap doute sou yo pou l fè l, paske li p ap dakò moun nan wè l mal, tou depan de laj li tou. Konprann? Men, lè w aprann timoun nan a felisite l, se pa lòt moun k ap felisite l, kòmsi k ap fè l santi l byen. E se sa k fè tou, E menm nan vi koup yo sa konn rive. Gen pafwa kòmsi moun yo pa felisite moun ki avèk yo a nan vi yo a. Epi kounye a la, lè yon lòt moun fè l konpliman an, oubyen fè l yon sipriz, fè l yon kado, eksetera, li konn wè sa se yon gwo bagay li ye pou li, paske moun ki nan vi l la pa janm fè sa pou li. E se sa, e sa yo pote gwo pwoblèm tou nan bagay yo. Men, m panse ke, jan w sot di l la, konplimante timoun yo, fè timoun yo santi yo byen. Ok, timoun nan ka lekòl, pa egzanp, epi li pa pote yon bèl mwayèn nan kay la. E ou konn wè jan ke ou pral travay avè l la, jan ke ou pral fè l konprann ke l dwe fè efò, jan ke ou pral pale avè l la, li ka plis pran konfyans lan e konsyans lan ke si w kale l. Egzak. Konprann? Sa vle di, li ka pote yon mwayèn 6, yon mwayèn 5, tou depan de sa. Men pa bliye, bon, sitou an Ayiti, gen yon pakèt lòt pwoblèm. Moun yo pran kòmsi timoun pa konn gen pwoblèm, kòmsi se granmoun ki gen pwoblèm. Yeah, se vre, se vre. Dwòlman, men, yè m kanpe devan lakay mwen an, men, e m kanpe devan lari a, epi yon timoun k ap pase, men, yon timoun, bon, m te ka di yon timoun piti, k ap pase, men, ki chante l ap chante, men, yon chante sou Ayiti. Pandansetan, gen yon lòt mizik k ap jwe nan yon radyo, lè m panse se mizik k ap jwe nan lòt radyo a l ap chante, se yon mizik sou Ayiti k ap chante, peyi a gen pwoblèm, o, l ap chante konsa, men, kòmsi, pou mwen menm, kòmsi se mizik k ap jwe a, paske se yon mizik k ap mennen, li t ap chante a, epi se lè m pran, m prete atansyon avè l, e se yon mizik de peyi a. Sa vle di, menm jan ke ou menm ki granmoun, e ou peyi a fristre w, ou gen pwoblèm nan tout nivo, eksetera, e timoun nan tou, li gen pwoblèm sa yo tou, li pè sa yo tou. Sa ka rive, fason ke w ap eksprime w anvè pwoblèm yo, oubyen gen de seri sousi ke w genyen, li pa genyen l, tankou al chèche manje pote nan kay la, al fè de seri de lòt bagay, kòmsi risk w ap pran pou sòti chak jou, bagay sa yo. Men li menm li pran risk tou, paske l al lekòl, e l al legliz, e li pa ka pa fè yo paske ou p ap kite l pa fè yo. Konprann? E li menm tou, lè l lekòl la, menm ke w al chèche l, w al mennen l ale, men li gen presyon pa l tou. Yeah, se vre. Konprann? Li gen presyon pa l tou. Bon, yeah, m panse n ka kontinye. Yeah, sa w di a, se egzakteman, se sa. E nòmalman, nou t ap fè yon ti kòmantè, se sou kesyon lè yo konplimante yon paran pou pitit li, e pa rapò avèk konpòtman l, pa rapò avèk fason ke li aji, eksetera. Genyen yon kòmantè, ou kapab li. Yeah, Vava Duvernay di, pafwa moun nan konnen yo pa bèl vre, epi yo reponn kòm toujou. M p ap kòmante. Ok, ann kontinye. Yeah. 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 E nòmalman, sa ke mwen t ap konkli avèk katriyèm egzanp lan, se timoun yo, m pa pral di yo se moun tou, timoun yo se moun. Yeah, kategorikman. Men laj yo, laj yo pèmèt yo fè sa yo dwe fè nan moman yo. Yo bezwen yon moun ki kapab gide yo, tankou yon baton. Nou konprann sa m vle di? Yo toujou bezwen moun ki kapab gide yo tankou yon, lè m di w gide yo tankou yon baton an, kòmsi m ta kapab di w, ede yo avanse, ba yo yon marche à suivre. E lè ou ba yo marche à suivre sa, yo swiv marche à suivre sa ou ba yo a, sa pa vle di ke yo p ap dezòd, sa pa vle di ke yo p ap aji tankou timoun ke yo ye a. Men so far, y ap toujou genyen krentif pou paran yo, e y ap konnen kisa pou yo fè, y ap konnen kisa pou yo pa fè. Men pa bliye n ap toujou rete nan kontèks sa, timoun se timoun, timoun se moun. M byen di, timoun pa moun tou, timoun se moun. Timoun yo, yo gen bonte, yo gen kalite, yo gen defo tou. Menm jan avèk nou tout ki granmoun ki te timoun e tout sa timoun ou an ap fè a, si w te kapab reviv oubyen ou te kapab kanpe w ap gade sa w te konn fè, m panse ke w ta kapab di, èske m te merite baton ke m ap ba li nan laj sa ke li ye a l ap fè sa m te konn fè lè m te timoun nan? E lè sa a w ap mye konprann. Wi, timoun ou an, pa rapò avèk jan w leve l, sa w ba li, w ap merite konpliman pou li. Men pandan w merite konpliman pou li a, lè yon moun konplimante w, ou pa gen pou ap di, a, jan entèl dezòd, jan entèl si, jan entèl sa, non. Ou pa gen tout bagay sa yo pou fè. Si yon moun fè yon remak pozitif, ou pa ka devalorize timoun nan pou w valorize tout sa petèt li te kapab fè ki petèt deranje w an tèm de ti dezòd. Ann pase avèk yon, ann pase avèk yon senkyèm konpliman ke anpil, anfèt, ou konnen, yo souvan plis konplimante medam yo. E se la tou nou souvan jwenn pwoblèm avèk resevwa, aksepte konpliman yo. Se youn nan rezon ki fè ke m yon ti jan, m pa di etènize, men m fè yon ti panche sou medam yo. Paske ou konnen, se medam yo ki souvan manman vant sosyete a. E lè m di w kòmsi medam yo, yo menm ki toujou ap fè bon ti manje, menm ke gen anpil gason ki ap revolisyone mond kilinè la, men medam yo menm se gwo chèf. Wè sa m di w, medam anpil konpliman pou nou paske nou fè travay la byen. Malgre souvan yo pa konplimante nou nou menm, men nou menm. Egzak. Lè nou fè sa, fè nou wont. Mezanmi! Yes. E senkyèm, senkyèm. Nou t ap diskite talè a, e sou maleng yo, avan ke ou bay solisyon yo. Tankou, pa egzanp, ou konn wè, pa egzanp, fi a fin fè w manje, epi ou di l mèsi. Li di, a pa di m mèsi, pa gaspiye mèsi w pitit. M tou pran sa, m pa konn si w te gen nan egzanp yo. Pa di l mèsi a se yon pwoblèm. Yeah. Menm moun ou pafwa ou manje kay yon moun tou, pafwa moun nan di w, a pa gaspiye mèsi w pitit. E pa di mèsi a, li se yon lòt pwoblèm ankò. Se yon lòt pwoblèm. Anfèt, n ap rive nan, n ap rive nan pati sa yo nan kòmantè ke nou pral fè sou diferan kontni ki nan, ki nan ekspoze a. N ap pral, n ap rive sou, n ap rive sou sa. Ok. E ann pran pa egzanp, yon moun ki fin fè manje, moun yo fin manje manje a, epi gen yon moun ki pral fè yon kòmantè pou l di, waw, manje a vrèman bon. Ou wè ou menm madanm sa a, oubyen ou wè ou menm mouche sa a, ou genyen 10 dwèt ou wi. Mwen vrèman konplimante w pou sa. Mèsi. Epi, moun nan fin tande konpliman an. Moun nan pral reponn konpliman an pou l di, ki bò sa? On manje 100 gou, on vye dlo vidanj wi frè m nan. Oh oh! Hum! Hum! Oubyen on manje ki pa menm gen vyann ladann menm. Ki pa menm gen vyann ladann. Mwen sa m di w, moun nan di, eh, ki bò sa? On manje 100 gou, on manje m fè dekwa pou touye on vè wi. Bon, ou wè, m pa t menm vle ofri w menm. Paske m konnen w pa manje bagay sa, m pa t menm vle ofri w menm. M pa konn si w konprann non. Moun nan konplimante w pou l di w waw, manje a vrèman bon. Ou gen 10 dwèt ou. Gen moun ki menm ap prale pi lwen, di konsa, ah, ou ka marye wi. On ti egzanp, on ti parantèz, jis pou rire. Epi moun nan reponn ou, ah, ki bò sa, on vye manje 100 gou. On manje m tou senpleman fè pou touye on vè wi, e paske m tou senpleman vle w pran sèl la wi. M pa t menm vle ofri w menm paske m konnen w pa manje mòd bagay sa yo. Yeah. Ou konnen, Ann rete, ann kite, ann kite kòmantè ou talè. Ann pase avèk yon sizyèm egzanp konpliman ki konn, fason moun yo konn reponn ki konn koze pwoblèm. Moun nan di, waw, ou vrèman bèl. Ann di pa egzanp, yon nèg li kwaze yon, li kwaze yon demwazèl, epi li di demwazèl, waw, ou vrèman bèl wi. Waw, ou vrèman bèl. On gason tou, fanm nan kapab di nèg la, he, ou konnen ou bo ti gason ye, eksetera. Epi moun nan rete pou l reponn, li di, pase m nan tenten non. Ou byen konn bèl moun, ou pa bezwen vin di m sa la. Ou byen konn bèl moun. Bèl moun yo tout tan yo la ansanm avè w la, ou konnen yo. Pa bezwen vin pase m nan tenten. An yo ta voye w devan yon bèl moun e moun ou t ap pran. Monchè, kale je w, al lave je w. Met linèt. Wi, fè Walter a mately prete w linèt pou ka gade pou wè si. Bon, si w, sa m vle di nou, m pral fè yon pwen ki vrèman, ki vrèman klè, ki ap itil oubyen ki ap enpòtan pou nou tout ki ap swiv nan pati sa. Moun nan konplimante w, li di w ou vrèman bèl. Sa m vle fè w konprann, si w pa kwè nan tèt ou, Si w pa abitye valorize tèt ou, tout sa moun di w de pozitif oubyen tout sa moun di w pozitif ap sonnen tankou yon moun k ap pase w nan tenten. Mwen klè sou sa. Si w pa kwè nan tèt ou, si w pa aprann valorize tèt ou, si w pa fè tèt ou konfyans, tout sa yon moun di w de pozitif ki ta kapab valorize w, w ap panse ke se yon moun k ap pase w nan tenten. Sa li menm, li se yon manque d'estime de soi. M panse ke yon bon jou, nou kapab pale de yon pwen konsa nan, nou kapab pale de yon pwen konsa nan Ti Bat Bouch sou Bon Bad, ke mwen swete pote mwen disponib pou nou ta kapab pale de la connaissance de soi e ki te kapab rantre nan detay sa yo ki pale de estime de soi, confiance en soi et tant d'autres. Jan mwen di w la, pafwa nou, m ap repran pwen sa a, paske mwen twouve ke li enpòtan, e mwen twouve ke li vrèman kapab itil plizyè. Moun nan wè w, yon fanm oubyen yon gason, li di w, ou vrèman bèl. Epi pou w reponn, ou di, pase m, pase, pase m nan tenten non. Ou konnen moun ki bèl. Ou konnen moun ki bèl. Jan mwen di w la, Avèk mòd repons sa yo e mantalite sa yo, m ap redi w li, si w pa kwè nan tèt ou, ou pa abitye valorize tèt ou, e tout sa yon moun di w pou l kapab, pou l kapab konplimante w, tout sa yon moun di w pou l kapab, tout sa yon moun di w de pozitif, e tout sa yon moun di w ki kapab ede w gen yon souri sou lèv ou, w ap panse ke se yon moun k ap pase w nan tenten. Nou konprann pati sa. Ki se yon manque d'estime de soi. M panse ke nou te nan yon senkyèm egzanp oubyen sizyèm egzanp, toutfwa ke se pa ta sa, men n ap fokis sou egzanp yo. E nou genyen, ann pran, ann pran yon lòt pati, e yon sizyèm oubyen yon setyèm, e se ap dènye egzanp n ap pran nan ekspoze nou pou jodi a. Kòm konpliman, yon moun chwazi konplimante w oubyen konplimante nou. M ap pale de moun ki nan yon relasyon santimantal, marital et tout. Moun nan ap obsève nou lontan. Epi yon bon jou li di, ou konnen, m renmen wè w ak madanm ou wi. M renmen wè w ak mari w wi. Ou konnen, m renmen wè w ak mennaj ou an wi. Nou fòme yon koup fòmidab. Nou fòme yon trè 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 bèl koup. M renmen konplisite ki genyen nan mitan nou an. M renmen fason ke nou konprann relasyon. M renmen fason ke nou fè moun anvi viv lanmou, menm ke nou konnen bagay yo pa fasil. Epi, moun yo fè konpliman rete li di konsa, Kòm ou pa konnen, se sa k fè w pale konsa wi, men antouka, mèsi kanmenm. Bon, se sa m di w la non. Kòm ou pa konnen, m padone w. Sa m ap pran. Si w te konnen ou pa t fyè de relasyon lan, ou pa t fyè de moun sa konsa, poukisa w rete? Poukisa w rete? Men si toutfwa ke w voye, si toutfwa ou voye yon, ou voye yon sinyal bay moun yo, se sur ke se paske genyen yon, eskize, se paske genyen yon, yon bagay ke ou prezante ki pèmèt ke moun sa yo, yo kapab konplimante w pou sa. M pa konn si w wè kote m ye a non. Yes. Kounye la, sa mwen ta kapab vle fè nou konprann nan pati sa, men m swete ke w konprann pwen sa ke mwen fè a. Nou konprann, nou konprann pwen sa ke mwen fè a. Ok. E nan pati sa, sa mwen vle fè nou konprann, limyè se yon bagay ki remakab. M swete ke nou konprann. Nan yon fènwa, menm ke se ta yon ti bouji ke ou ta limen nan fènwa a, l ap remakab. Paske li fè yon diferans. M pa konn si w konprann, m pa konn si w wè pati sa non, si w konprann pati sa non. M pa konn si ou avèk mwen, ou avèk mwen, pa vre? Yeah, m la, wi. M la, wi. Ok, yeah, bon bagay, bon bagay. Limyè se yon bagay ki remakab. Se menm jan tou, e si moun lan li kapab felisite w pou sa, se paske se yon bagay ki reyèl. Se yon bagay ke w montre, se yon bagay ke nou montre. E youn nan bagay ke nou ta sipoze konprann, kont de fe se pa yon bagay ki egziste, tankou m ta kapab di konsa ke ou nan, ou nan yon relasyon swa zanmitay oubyen santimantal oubyen e pwofesyonèl, kèlkeswa jan sa ta kapab ye, ap toujou genyen ti dan ak lang k ap mòde, ap toujou genyen sa yo. E jan mwen di nou an, kont de fe, se pa yon bagay, li pa egziste nan ankenn relasyon moun avèk moun. Ap toujou gen wo, ap toujou gen ba, e pandan nou anba, se nou menm ki pral konnen kisa nou pral fè pou nou kapab monte. E nou konnen ke malgre nou ta kapab monte nan dènye nivo nan echèl la, n ap vin rive yon moman nou kapab toujou vle pou n kenbe yon stabilite, ap toujou gen desann paske se moun ke nou ye. E menm jan nan vi nou, w ap wè lè yon moun li nan yon lopital, gen yon aparèy yo konekte nan kò li, oubyen m pa konnen nan ki pati, w ap wè ke l ap monte, l ap desann, l ap monte, l ap desann. E jou ke l ale dwat, wè jou ke l ale dwat ou mèt konnen ke lavi a fini pou ou. Ou konprann pati sa? Donk, se pa, ya. Menm jan nou souvan di oubyen nou toujou di, moun genyen defo, moun genyen kalite. Men si ou fokis sèlman sou defo yo, kalite yo pral vin parèt flou e menm parèt envizib. Men si w fokis sou kalite yo, pandan ke n ap fè planifikasyon pou nou kapab korije defo yo, e nou konnen ke nou p ap janm ka korije tout defo, paske gen bagay lakay yon moun ki p ap kapab korije. Ou konprann sa m di w? Donk, se pratikman konsa. Si yon moun idantifye l, li felisite w pou sa, se paske l reyèl, amwenske n ap fè sanblan. E menm sanblan w p ap ka kenbe l pou anpil tan tou. Sanblan an p ap ka kenbe l pou anpil tan. Yeah. Egzak. Egzak. Yeah. E se yon kesyon oubyen se yon... Non, se jis pou konplete sa w di a. Ok, ok. Ou ka li l pou nou, epi konsa, n ap kapab byen avanse. Anpil fwa, yo refoule konpliman yo, se paske yo panse yo pa a la wotè de konpliman an. Yo jis panse se flatri. Yeah, yeah, m konprann. Donk, vwala, sa li menm ki konn koze oubyen poze yon ti pwoblèm. Yeah, l fè moun nan pa de konpliman an. Yes, mèsi Vava. Mèsi Vava. Se yon trè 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 bèl kòmantè. Mèsi Vava pou sa. E nou pwofite salye Chris Falin Jean Baptiste. E m pwofite salye egalman, ban mwen ki lòt moun ki la. M pwofite salye Vava Duvernay. E yes, Hermose. E salitasyon espesyal a ou menm. Wilson Pedro. Wilson Pedro. E tout moun ki anba live la, m pwofite voye yon gwo kout salitasyon pou nou tout. Ok. Lovna François, ki la. Yes, yes. Ok. E nan pati sa a, nou pral pale. E, yeah. E nan pati sa, nou pral pale de, nou pral pale de, nou pral pale, nou pral pote solisyon yo. Men avan sa, m ap fè yon ti fèmen kamera m avèk mikwo m pou m kapab tande kòmantè pa w, e konsa n a kapab mye avanse epi pou n pase nan pati remèd avèk pwoblèm yo. Ou mèt rete la, monchè. Ou pral, ou piswa, jan moun yo konn di l la. Ya, e, ban m wè, e, gen anpil entèraksyon anba live la, m panse ke m ka li, m ka li kèk ladan yo, bon, e, gen ladan yo ki se antre yo menm, pafwa moun yo konn pa bèl vre, nou te li sa deja, e pafwa moun yo konn pa bèl vre, e men yo reponn kòm toujou. Sa se Vava, Vava ki enteraji anpil anba live la. E, ok, sou lè nou t ap pale de timoun yo, l di menm si yo dezòd, yo gen kalite lakay yo, lakay yo, paske nou te pale de pati sa a. Talè, ban m fè live la sou mwen. Ok. Aprè sa, paran yo plis fokis e de defo yo. Sa se Vava toujou. Konpliman mesye yo, paske mesye yo toujou fè yo manje sale. Bon, Vava, e m pa konn nan ki mesye w nan men ki mesye w manje deja, but anyways, gen mesye k ap fè manje pou ou la, w ap sispann fè manje, w ap sispann manje spaghetti, w ap sispann manje e kwit, w ap sispann kwit spaghetti, w ap sispann kwit ble sitou, e pou yo manje. Aprè sa, e Lovena François kontan wè e John, e kontan wè e Mister Love, ki se te non sa John te genyen avan, ki te gen yon ribrik Mister Love avan ke misye te vin anbrase tout pati sa yo nan kesyon e kreye kontni sou rezo a sitou. E ok, pa di mèsi a, se yon fason, menm jan ak ameriken di you are welcome, fransè di pas de souci oubyen pas de quoi, e menm pa kwè se minimize yo minimize efò yo, se avi pa m. Ok Vava, sa se avi Vava sou kesyon e lè ou bay moun nan manje a, moun nan di w konsa ke a, pa enkyete w, a ok, dakò, wè. Konprann? E Chilè Norvelis di mesye Bombard yo fò nan fè manje. Wi, m konnen nèg yo fò nan kwit po bèf, po kabrit, epi lòt bagay ankò. E tankou pwason, nou grate pwason byen. E aprè sa, e Chris Falin, bon, sa se yon lòt ki pa twò konsène live la. Epi, Vava di gen yon gason ki te fè manje, li pa t ok, ke sa pa twò konsène toujou. E ankò, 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 ankò. Ann ale. Ok. E menm si relasyon an p ap byen mache, se pa yon rezon pou moun nan fè moun deyò konprann sa, pa gen relasyon ki pafèt. Bon, m panse ke e si w nan yon relasyon, depi ke ou santi ke bagay yo ap pral sot deyò, mye vo ke w bay vag, e paske se kòmsi w vin rive nan yon pwen ke e pa gen anyen ki ka fèt ankò, konprann? E si se ènmi l ap kreye oubyen li pral kreye lòt konfli ki pral petèt fè nou youn vin rayi lòt, mye vo ke nou break up. Se pou sa gen divòs, gen separasyon, gen tout sa. Bon, sa se avi pa m sou sa, but yo, anpil fwa moun yo refoule konpliman yo, se paske yo pa a la wotè de sa moun yo konplimante yo pou li a. E ok. Ok, sa. Men sa p ap moun vrèman paske verite, ok. Vava di, men Vava se p ap moun vrèman. Bon, petèt se yon repons avèk yon kòmantè, kòm m p ap ka wè, e si se tag li tag nan yon kòmantè, m p ap ka wè l konsa. Ok. Bon, sa se, ok. Bon, sanble se te enteraji ansanm, se te Vava Duvernay, men Vava se p ap moun vrèman, se paske gen verite li pa ka kache. Pafwa, se jan de apwòch sa yo ki ka fè moun pase fristrasyon. Bon, m pa kwè se sa. Bon, ok, Batis, mèsi moun nan felisite w, se pa nan moman an pou w montre. Bon, yeah. Bon, wi, m panse Vava kòrèk. Sa vle di, si moun nan felisite w, se pa moman sa pou chwazi rakonte l. Si w te bezwen rakonte l, ou t ap di l vin pran yon chèz, vin chita, epi w ap rakonte sa k ap pase nan relasyon w lan, oubyen lakay ou a. Bon, se sa, m panse ke, wè, se kòmantè w yo sa. Epi ankò, Vava, m pwomèt ou youn. Ah, ay, ay. Ok, se lòt bagay. Ok. Vava di yon lòt bagay ankò. Pedro, se pa tout, anpil fwa, gen efò ou wè moun nan fè, se p ap koute w anyen pou w felisite l, menm si pa nan menm sèks avè l. Bon, le pli souvan tou, e jan gason yo konn felisite yon fi, fi a toujou panse se koze, e anpil fwa, fi a konn fè bak, li pa resevwa e konpliman. Pafwa li pa menm reponn tou, konprann? Pafwa tou, yeah, li pa menm reponn. E medam yo tou, yo santi, e si yo felisite yon gason tou, yo di gason bèl oubyen misye anfòm, sesi sela. Epi, fi a konn panse ke gason pral panse se renmen l renmen l, oubyen se koze l koze avè l. Men gason yo tou, lè yo felisite yo tou, anpil fwa tou, nèg yo, lè w jwenn yon fi ki jovyal avè w, oubyen toujou felisite yo, toujou panse ke se lanmou tou. Yo toujou panse ke se lanmou. E se sa k fè tou, se, li vin parèt kòm yon, li vin parèt kòm yon pwoblèm, e yon kesyon de mantalite. Wè, vwala. E yon kesyon de, m pa pral di mantalite ayisyèn nan non, men mantalite nwa sitou. Ou wè sa m di w? Se sa ki konn sitou pwoblèm. Depi yon, sitou an majorite gason nwa yo, depi yon moun kòmsi ba yo yon minimòm oubyen yon ti kal atansyon nan yon sans, yo entèprete l kòm, kòmsi m ta ka di lanmou ki sifi pou yon relasyon. Wè. E pandan se tan, kòmsi yo toujou bezwen konpliman, yo toujou bezwen kòmsi yon moun ki cool avèk yo, yon moun ki relax avèk yo. E se sa k fè tou, ou konn wè anpil fwa, e amitye gason avèk fi pa dire tou. E pafwa lè, Anfèt, pafwa se sa se yon lòt sijè. Wi, pafwa se yon lòt sijè. Nou jis bwose l konsa, pafwa se kritik sosyete a ki rann ke yo pa vin fyè pou yo ansanm, an fonksyon de sa moun ap opine de yo, lè l vin rive nan zòrèy yo, oubyen tou se youn ladan yo ki pa ka sipòte, oubyen k al fè yon lòt faz, epi lè yo rive nan lòt faz la tou, epi sa break up. Wè, men, egzak. Wè, men m panse li toujou fyè, e bon, kounye a la, bon, nou pral jwenn avèk solisyon yo, ke petèt ke se yon bèl live, n ap aprann de li anpil, e m panse tou, moun ki anba live yo, yo menm yo fyè, bon, sitou Vava, li ekri anpil la, ou konprann? Yeah, sa vrèman fè m plezi. E gen Wilson Pedro ki di yon bagay anba live la tou. Wilson Pedro di Vava, nou menm gason ayisyen, depi nou jwenn felisitasyon an, otomatikman nou pran l kòm lanmou, anpil fwa se sa rive wi. Bon wi, se sa n apèn sot di a la, men se yon lòt sijè, m panse, men coach la la, coach la, coach la la, m panse ke E li te di sa nan kòmansman an, si n abòne avèk paj John nan, e m panse ke gen anpil nan repons sa yo n ap jwenn, e misye gen videyo sou yo tou, swa sou YouTube la oubyen sou Facebook la, nou ka petèt al fouye e n ap jwenn yo. Epi, se yon mesye pou n swiv chak maten, misye gen se bagay li lage sou paj li, m panse ki vrèman enteresan, ki se fraz ki trè kout, men ki fò, kòmsi chak maten monte sou Facebook la, John Marc Dieu, oubyen pataje. Pataje pou chanje, pataje pou chanje. Pataje pou chanje, yeah, voilà. E monte sou li tou, n ap jwenn, epi abòne, abòne pou n ka toujou jwenn notifikasyon yo. Voilà. Ok, John, ou tounen, e m panse ke m te eseye reli kòmantè yo, yon fason ke yo enpòtan tou, epi nou te eseye bay yon ti pwendvi sou yo, e selon sa nou panse, oubyen selon jan n konprann. Ok. Yes. Ok. E mwen si ke tout moun ki la, yo te gen chans pou yo te kapab swiv kòmansman ekspoze sa ke nou ap fè jodi a nan live la. E toutfwa ke ou rive an reta, m ap swete w sensèman, ak tout kè m, m ap swete w regade e regade l se yon veritab fòmasyon. E fò w konnen, fò w kapab idantifye sa w fè ki pa bon an pou w kapab konnen kòman pou w fè l pwochèn fwa. Men lè w fin idantifye l, fò w konnen kisa ki bon an pou w kapab korije sa w te fè ki pa bon an. E se youn nan rezon ki fè ke, avan menm ke nou t ale pi lwen, lè mwen t ap pale de kòman pou w kapab resevwa e reponn yon konpliman, mwen te pale w oubyen mwen te ekspoze pou w anviwon 6 a 7 egzanp de konpliman ke moun souvan fè nou e fason ke nou souvan e sitou toujou reponn. Mwen di toujou paske majorite moun se konsa yo souvan reponn. Majorite moun se konsa yo toujou reponn. E pou m pote yon solisyon oubyen pou m pote yon evantyèl preskripsyon pou sa, yon evantyèl marche à suivre pou nou ta kapab jere sa, li enpòtan pou nou ta kapab fè yon ti tounen ansanm avèk nou nan rasin pwoblèm sa a. E m ta kapab di nou, kèlkeswa sa nou ap fè, kèlkeswa sa ki ap ban nou pwoblèm, ann gade si depi alabaz pwoblèm sa l pa t kòmanse, ti grenn pwoblèm sa l pa t deja plante, li kòmanse ap pouse, e jodi a nou la pou nou kapab vrèman drese ti pyebwa sa k ap grandi a anvan menm ke li ta koze plis dega. Ann gade ki orijin pwoblèm nan kesyon resevwa konpliman an, oubyen reponn avèk konpliman an. Pwoblèm sa a, li souvan soti nan fanmi yo, manman, papa, pitit, oubyen nan fwaye kote ke timoun sa li menm l ap grandi a. Lè timoun nan fè yon bagay ki mal, nou flanke l baton nan dada l. Sa se sa nou toujou fè. Timoun nan fè yon bagay ki pa bon, nou ba l baton. Men lè l ta fè yon bagay ki bon, ki ta merite felisitasyon oubyen konpliman an, sou pretèks ke depi w felisite yon moun pou yon bagay li fè ki bon, l ap dewoute a, sa vin lakoz ke nou pi pito bay baton ke n konplimante. M pa konn si n konprann pati sa a. Kounye a la, timoun nan li vin plis abitye avèk 1, baton an, li vin plis abitye avèk sa ke w prete atansyon avè l la oubyen sa w epengle a oubyen sa w toujou idantifye a ki se sa l fè ki pa bon yo. Sa vin lakòz ke li toujou panse ke l pa janm fè anyen ki bon. Vwala. Li reziye l. Li reziye l. Li toujou, toujou, toujou panse ke l pa janm fè anyen ki bon. E lè yon moun resi konplimante l, felisite l pou yon bagay li fè ki bon, li di, men depi m piti m leve tout moun yo, m pa janm fè anyen ki bon, epi si ou menm ki ta idantifye yon bagay fè. Li vin gon lakay li. Egzat. La moun nan vin santi ke w ap pase l nan tenten paske li pa leve nan yon bagay konsa. E se youn rezon tou, w ap wè ke yon moun ki pa leve nan yon bagay konsa, lè ke li wè yon moun ki kwè nan tèt li, ki gen estime de soi, lè moun nan kòmsi l ap pale, l pale avèk fyète, kòmsi li di, ah, entèl toujou ap fè zuzu, entèl toujou ap dis, entèl toujou ap da. Twò kwè nan tèt li vin fè, li vin sa la. Egzat. Li fè konparezon moun sa a li menm, e li menm li ki poze pwoblèm. Ou konprann pati sa? Ok. E jan di la, dabitid, e piske depi moun nan fè yon bagay ki bon, daprè paran, depi yo konplimante l sa, l ap dewoute. E sa li menm, kisa li vin lakoz? Li vin lakoz ke moun sa, li plis abitye avèk jijman yo. Ou wè sa m di w? Li plis abitye avèk jijman yo ke konpliman yo. E lè yon moun konplimante moun sa, moun sa li menm li vin panse ke se nan tenten ke w ap pase l. E sa li menm, se orijin mank d'estime de soi sitou. Nou konprann pati sa. Ok. N ap fè yon sispann pale e nou pral rantre nan evantyèl solisyon oubyen n ap rantre nan kòman ou kapab reponn. Ann di, n ap rantre nan kòman ou kapab reponn avèk sa. Premye sa, fò ou konn tèt ou. E trè byento n ap gen pou nou pale de la connaissance de soi. E men m ap ba ou l an grosso modo pou m di w sa. Premye bagay la, fò w konn tèt ou. Fò w konn kiyès ou ye. Fò w konn kisa w ka fè, fò w konn kisa w pa ka fè. Fò w konn kalite w, fò w konn defo w, fò w konn gou w. Tout sa yo, yo vrèman enpòtan. E fò w fyè de yo. Fò w fyè de yo, egzakteman. Ou konnen ke w se moun, ou konnen ke w gen defo, ou konnen ke w gen kalite. Ou konprann pati sa. Nan menm sans sa tou, ou gen bagay ki pwòp a ou menm, e lè yon moun idantifye l, l ap konplimante w pou sa. Konsa tou, lè w fè yon bagay ki pa bon, y ap kritike w pou li. Ok. E, avan tou, pou w bay valè ak yon konpliman yon moun fè w, ou dwe gen sa nou kapab rele estime de soi. Sa fè 1. E m panse ke sou paj Facebook mwen an, sou paj pèsonèl mwen, mwen gen, mwen pale de sa yo. M panse ke toutfwa ke avan menm ke nou ta gen posibilite pou nou pale de sa, si yon lòt moun ta gentan pale de sa avan tou, tanpi, e n ap kapab jwenn diferant enfòmasyon sa yo. Lè yon moun konplimante w pou yon bagay, lè yon moun konplimante w pou yon bagay, menm ke pafwa gen moun ki konn ap pase moun nan tenten an reyalite. M panse ke n konprann pati sa a. Gen moun ki konn ap pase moun nan tenten an reyalite pou l pretann ke l ap konplimante w pou yon bagay. Men, si w tonbe nan pyèj la, ou menm k ap vin parèt lèd e moun sa l pral parèt bèl. Lè yon moun konplimante w pou yon bagay, si toutfwa ke se gen pwoksimite oubyen nou fas a fas, nou kòt a kòt, gade moun nan nan je epi di l mèsi avèk yon bèl souri. Li pa gen anpil bagay nan sa. Ou pa gen anpil kòmantè ou pral fè. Ah, konnen ou pa konnen, si anba mache ti wòb la 25 goud, this, that, nan. Waw, madmwazèl, ou gen, ou pote yon bèl wòb jodi a. E mwen twouve ke ou tire a 4 epeng, m twouve ke ou fre kou kola 15, etc. Waw, mèsi. Ou imajine ke moun nan konplimante w pou l fè w santi w byen, fason ou reponn moun sa a, ou fè l rete bouch be e ou fè kè l kontan paske ou resevwa konpliman ke li fè w la avèk anpil lanmou, avèk anpil asirans, e ou montre moun sa a tou ke ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan sa w pote a, e sa w pote a, ou santi w byen ladan l. E se chwa pa w ki fè w pote l oubyen se li w genyen ou pote men. Egzat. Paske se pa w li. Egzat. Egzat. E youn nan bagay ki enpòtan tou, pafwa nou kapab ajoute yon ti piman nan remèsiman sa a pou nou di, yon konpliman ki soti nan bouch yon moun tankou w, m bay sa anpil enpòtans. Mèsi. O, yon moun tankou w felisite m, waw. Mèsi. De ta part, merci. Pa gen, bagay yo pa konplike, yo pa konplike. Moun nan li idantifye yon bagay lakay ou ki bon, ki bèl, ki byen, gade moun nan nan zye, si gen pwoksimite, jan mwen te di w la, epi di moun nan mèsi. E kòman, vin avèk yon pakèt kòmantè montre moun nan ke yo, ou pa kwè nan sa w pote a, ou pa kwè nan sa w ap fè a, ou pa konnen sa w ap fè a. Jan mwen te pran premye egzanp la, yon moun li konplimante w, m ap tounen nan konpliman yo, moun nan konplimante w, li di, waw, ou pote yon bèl wòb, mwen twouve li byen chita sou ou. Ou gade moun avèk yon bèl souri, waw, mèsi. Mèsi. Avèk yon bèl souri. M pa konn si m souri bèl alò. Men, mèsi. Pa gade sou souri m nan, ou gen souri pa w. Mèsi. Dezyèm konpliman, di moun yo di w konsa ke ou vrèman chante byen, ou vrèman preche byen. Ou pa gen pou ap di moun nan tout glwa pou Bondye, paske se pa Bondye li konplimante. Se ou menm ki pral konnen w ap resevwa konpliman yo, e lè w ansanm avèk Bondye nan priyè w, w ap bay Bondye glwa pou kapasite sa ke li ba ou a. Men lè moun nan li pale ansanm avèk ou, li di w konpliman pou yon bagay ou fè nan legliz la, kèlkeswa jan sa ye, ou pa gen pou ap di l tout glwa pou Bondye. Mèsi frè m. Mèsi sè m. Waw, mèsi bokou. Mèsi paske w te prete atansyon avèk sa. Mèsi paske w te kite sa touche w. Mèsi. Menm jan m konnen aprè live la, anpil moun pral di, waw, konpliman pou fason w te ajanse, pou fason w te. M ap di w mèsi. M ap di w mèsi. E lòt kòmantè, moun nan di, waw, ou vrèman elegan. Lè moun nan di, waw, Talè, wi, John. E talè, se kòmsi, ok, pou n byen santre pati sa a, e pou petèt ki anba live la, ki petèt pa kòmante, men ki ka petèt gen konfizyon tou, oubyen pa konprann li. Se kòmsi yo fè yon konpliman, pa voye l bay lòt moun. Konprann? Ou menm, ou ka al remèsye lòt moun nan ki petèt, ann di ke se paran w ki leve w, e m fè w yon konpliman, e konpliman li vin jwenn ou dirèkteman. Kounye a la, se ou menm ki konn kiyès ki leve w, oubyen si se yon matant, si se yon tonton, si se yon marenn, si se yon parenn, se ou konn kiyès ki leve w. Sa ka rive pa nan gratitid pa w, ou menm w al remèsye moun sa paske li fè ke li ba w direksyon ki rann ou moun ou ye jodi a, ki fè ke w ap jwenn konpliman. Oubyen yon moun ki mennen w nan yon wout, pa egzanp, e swa ki te peye lekòl pou ou, oubyen peye yon pwofesyon pou ou, men sou pwofesyon sa w ap travay, e w ap jwenn konpliman de sa w ap fè a. Kounye a la, konpliman sa li se pou ou, ou menm ou ka al petèt remèsye lòt moun nan. Se sa k fè ou sot di ke lè moun nan, lè yo ba w konpliman, ou menm lè w ap pale a Bondye, lè w ap priye, ou menm ou remèsye Bondye pou kapasite sa li ba ou a. Yeah, yeah. M te vle ajoute sa. Yeah, egzakteman, egzak. E, yeah, pa egzanp la, ann di yon bagay ki trè senp, ann di yon bagay ki trè senp. E ou pase nan yon restoran oubyen yon fast food, epi ou pote, ou achte yon bègè, ou pote pou yon moun. E moun ap manje bègè a, moun nan di, waw, bègè a vrèman bon. Ou konn chwazi, oubyen ou konn gou bouch mwen, oubyen, sa k te di w pote l? Tankou moun nan, anfèt, se yon felisitasyon li ye. Fason ke ou pral gade moun nan, fason ou pral souri, fason ou pral reponn, kapab vin pèmèt ke bèl moman sa a, li vin kapab pase, parèt tankou yon vye moman. A, rete mwen te m pran l konsa wi, m wè plizyè moun ap manje l, m di, a, ban m sesi, ban m sela, eksetera. Nan. Ou pa gen kòmantè pou fè. Ou wè tout feeling moun nan te genyen pou l manje bagay la avèk yon amour lan, feeling nan pa la ankò. Ou mèt wè l kontan manje l wi, men feeling nan pa la ankò, kòmsi. Yeah. Wè, wè. Yeah, yeah, exactement. Pou l al viv sa nan panse l la, pou l al kòmsi, wow, kòman m fè, kòman m fè sa, kòman m fè sa, pou l chwazi mwen, etsetera. Ou wè, tout sa yo, ou elimine tout sa yo an aprè a. Exact. E youn nan bagay ke mwen vle mete atansyon, mwen vle mete atansyon nou sou li, e m swete ke sa fè anpil sans pou nou. E pandan ke m ap aprann nou kòman pou resevwa konpliman an, ou sipoze yon moun tou ki genyen abitid konplimante moun. M pral eksplike nou poukisa mwen di nou sa. Pou w aksepte yon bagay yon moun fè pou ou, fò w te konn fè l pou yon moun, menm ke se pa sa w te konn fè, men yon bagay ki apeprè. Epi lè w fè l pou moun nan, moun nan konplimante w pou sa e w konn kòman w santi w, ok, nan sa, nan fason sa. M pral eksplike nou poukisa. Ann di, pa egzanp, ou genyen yon zanmi, oubyen ou genyen mennaj ou, madanm ou, mari w, epi ou chwazi fè l yon kado. Anvan menm moun nan ta di w mèsi, konplimante w, konplimante w paske w gen gou, konplimante w paske ou fè l yon kado, moun nan di w, oh, li bèl wi. Kote w achte l? Konbyen kòb w achte l? M pa konn si n konprann pati sa. Ou vini ou fè moun nan yon kado, epi moun nan mande w, moun nan di w konbyen kòb w achte l? Kòb sa koute. Kote w achte l? Pandansetan ke moun nan li menm, ou pa t voye l al achte yon bagay pou ou. Li vle fè w yon kado. Premye bagay la, se montre moun nan ke w apresye sa ke li ba ou kòm kado a. Li pa vini, li pa vini an pou fòma oubyen li pa vini di w, a men kisa m achte pou ou, wi, degaje w ban m kòb la m al peye l. Men kisa m fè w kado. Wè sa m di w? Men kisa m fè w kado. Ou sòti avè m. Yo, dènyèman men, m ap asiste yon bagay konsa men. Bagay sa fè, manke fè gwo zen men. Yeah, ann ale. Bon, nou pa fè gwo kòmantè. Yeah, exactement. Yeah. Nou jodi a, e mwen ouvè pou kòmantè nan swit emisyon an. Epi, ouvè avèk konpliman tou. Wè, Yeah, si gen kesyon, m panse ke mwen prè pou m kapab reponn avèk tout kesyon yo. Ou konprann? Mwen prè pou m reponn avèk tout kesyon yo, mwen prè pou tout konpliman yo egalman, epi pou nou kapab avanse. Wè, e pa vrèman gen konpliman non, e jis, e pa konpliman non, pa vrèman gen kesyon, e se jis moun yo eseye e ap echanje antre yo, oubyen e mete ti pwen pa yo e sou yo. Bon, mwen menm, e m ap reyaji sou dènye pwen an, kòmsi ke e lè w fè yon moun yon kado, oubyen yon moun fè w yon kado, ou petèt si ou vle gade kantite kòb sa koute w, m pa wè rezon an. Rezon, ou konn poukisa m pa wè rezon an? Ok, ann di ke e bagay la, e kado a moun nan fè w, ann di yon moun ki fè w kado yon package, yon kit vava. Yon kit vava ki gen lwil vava, ki genyen e wonm vava, ki genyen e poud vava. M pa sonje tout non vava, ok? Li fè w kado kit sa. Ann di, kounye a la, w al eseye verifye. Ok. Ann di se yon moun ki pwòch ou. Apre sa, kounye a la, montan sa a, ou gon difikilte e ki evalye avèk montan sa a, oubyen ke sa te ka rezoud pwoblèm ou ret monnen. Yon difikilte ke w genyen. Ou konnen, olye ke w fyè de kado a, ou ka fristre, ou ka di poukisa l pa t ban m kòb sa a pito. Ah wè. Ou konprann? E majorite paran ayisyen, sa rive yo, e sitou lè gen yon pitit yo k fè yo kado yon bagay. Ann di yon paran, ou fè l kado yon telefòn Android, pa egzanp. Apre sa, l di w konsa, m pa bezwen telefòn sa a, eksetera. Ou te ka achte yon ti bwat pou mwen, pou pwoblèm m gen, se yon telefòn ki koute konbyen kòb sa w achte, e poukisa w pa t ban m kòb la pito, m te rezoud. Ou wè pitit sa a, e kwè m si w vle, li ka toujou fè w kado wi, men kwè m si w vle, tou depan de avèk ki amou li te fè l, li ka pa janm fè w yon kado ki vo ankò. Ki kòmsi reprezantab ankò. Li ka petèt kòmsi jis parèt nan yon mache epi jis achte yon bagay kèlkonk li ba ou. Men fò w kado yon bagay presye paske ou p ap konn valè l, ou p ap resevwa l kòmsi amou li kalkile l pou l fè w kado l la. Yeah, se vre, se sa. E sa rive tou nan menaj tou, eksetera. Ou toujou ap bat kòmsi pou verifye sa menaj ou fè w kado, pri sa menaj ou fè w kado. Evalye, yeah. E pafwa tou, moun nan, bagay la konn pa vo, e konn pa koute chè, men avèk amou moun nan fè w kado bagay la, li vle di yon pakèt bagay. Imedyatman, w al verifye pri oubyen w al konpare l pa rapò avèk menaj. Ou redwi nan valè, ou redwi nan valè sa. Eksetera, ou redwi nan valè, ou redwi nan apresyasyon w tou pou sa. E sa pral fè w pa fyè paske w pral konpare avèk menaj entèl ki fè l kado dis, ki fè l kado dat, oubyen k ap fè dis, k ap fè dat. Pandansetan, ou toujou ap. Nan pwen ke w fè a, yeah, nan pwen ke w fè a ki vrèman, ki se yon pwen ekstraòdinè, mwen konplimante w pou sa. E nòmalman, e lè gen yon parabòl oubyen gen yon bagay ki te pase nan sou tan Jezi a, lè t ap fè ofrann, epi gen yon moun ki te genyen yon, anfèt li te, m pa konnen konbyen li te, yon 50 kòb oubyen m pa konnen, men etan done ke pa t kòb Ayiti ki te genyen, men m ap pran l nan kontèks Ayiti a. Li mete 50 kòb nan kabare a. Lè sa a, Jezi di konsa ke moun sa ki bay 50 kòb la, li bay plis ke moun ki bay konbyen mil, konbyen milyon yo. Paske sa li bay la, se sèlman li menm ke li te genyen. Ou konprann pati sa? Se lanmou ke li mete nan sa l ap fè a, oubyen sa ke li bay la, se avèk entansyon li bay sa ke li bay la. Voilà. M pa konn si w konprann sa m di a non. Se entansyon li bay sa ke li bay la, etc. E tout bagay sa yo ki genyen, ki bay enpòtans avèk tout bagay sa yo. E sa yo menm yo konn fè, yo konn bay gwo frap ki ka fè ke ou pa janm jwenn ankò de moun sa a. Ou konprann? Ki fè ke ou ka pa janm jwenn de moun sa a ankò, oubyen l pa janm fè sa l te konn fè pou ou a. Ann di pa egzanp, e anivèsè w, yon moun di w bon anivèsè. Epi petèt ke pa rapò, e bon, jodi a la, teknoloji a bay aksè sa, epi sou telefòn li, li fè yon ti kat avèk foto w, epi li pataje l avè w, oubyen ke li monte sou konpitè, li fè yon gif, oubyen li fè yon kat sou entènèt la, li voye l sou email ou ba ou, eksetera. Ou wè frè, Sa ka rive pou jou a, oubyen pou moman an, se sa ke l ka fè. Oubyen se sa ke l santi l ka fè. Men atant ou, pa sa. Men pa bliye moun nan p ap viv nan ou, li pa konn atant ou. Sa ke ou fè a, youn nan bagay ke mwen vle fè moun yo konprann, w ap swiv mwen, youn nan bagay ke mwen vle fè moun yo konprann, konsidere yon moun ki konplimante w kòm yon bagay li ba ou. Vwala. E konsidere repons ou pral ba li a se yon siy de rekonesans. Ou konprann sa m di w la? Imedyatman ke yon moun konplimante w, fason w pral reponn li an pral montre ke èske w se yon moun ki rekonesan oubyen èske w se yon moun ki engra. M pa konn si w konprann. Moun pa oblije ba w yon bagay ke w ka touche pou w estime ke l ba ou. E yon lòt bagay, se fèt ou, moun nan pran le tan, li pran le swen, li fè yon kat, oubyen li ta achte yon kat, oubyen li fè kat la paske li kapab, li gen kapasite pou l fè l, li dispoze, li. Ay, John tonbe. Yeah, oubyen moun nan ekri yon fraz pou ou, li di w bon anivèsè, etc. M panse ke kanmenm, fòk ou apresye sa. E gen de moun tou ki toujou petèt ap tann kòmsi se atant yo pou moun konble pou yo. But, m panse ke lè w rive nan faz sa, kòmsi sa w ap atann nan, se pa li moun nan petèt vle fè pou ou. Si w gen yon atant, mieux vaut ke w fè l pou tèt ou. Lè w fè l pou tèt ou, kwè m si w vle, w ap fyè de sa. E pou w pa gen pwoblèm a moun, gen bagay ou anvi, pa egzanp, ou anvi manje yon pwason la, ou gen kòb ou, ou sere kòb ou, epi w ap tann se entèl ki pou pote l pou ou, oubyen entèl ki pou fè l pou ou. M panse ke ou menm, fè tèt ou plezi a tou, achte pwason ou, oubyen kuit pwason ou, ou manje alèz, epi tèt frèt, that's it, sa ap fè, ou pa gen pwoblèm a moun. Mwen menm, m sonje ke lè m te pi piti, e, ou konprann, kounye a m fin vye granmoun. Yeah, e, lèt oubyen ti desen ke m te konn fè, pou papa m, bagay sa yo, pandan m grandi, e kwè m si w vle, si m al fouye lakay la, m ap jwenn yo, swa nan yon albòm oubyen nan yon bagay sere. Men, m panse ke m grandi avèk pati sa, se youn nan bagay ki fè ke lè yon moun fè m yon kado, m apresye sa, m kenbe l, m ba l anpil valè. E kèlkeswa m p ap itilize l, men l la, men l la, konprann. E se sa k fè, si w ap gade tou, m gen rad tou ke moun fè m kado ki la, konprann, ki la toujou. E men se fason m te petèt, m te grandi a ki fè ke, ki fè, m aprann apresye sa moun fè m kado, sa moun ban mwen. Ok, John, m t ap di konsa ke, m sonje lè m te pi piti, gen bagay m te konn fè, tankou wè ti desen, lè w lekòl, w ap fè ti desen nan fèy papye, etsetera, epi petèt, ou ekri ti lèt, ou voye bay paran w, etsetera. E si m al lakay mwen la, m ap jwenn kèk ladan nan sa m te konn fè pou papa m. Konprann? Yeah, sa vle di, e sa fè m vin grandi avèk sans sa nan mwen. M aprann apresye sa moun fè m kado, sa moun ban mwen. E m aprann renmen kòmsi jès moun fè avè m. Kòmsi, ou wè, se sa k fè jou anivèsè m, le pli souvan, m toujou pase jou anivèsè m prèske pou kò m. Rezon an, e m pran le swen pou m reponn tout moun e mesaj, pase si w ansanm avèk yon mennaj, kwè m si w vle, men, e li pral make sure ke ou pa gen tan pou telefòn nan, e mwen menm, se grenn jou sa m gen, m ba l anpil valè tou, kòmsi, e lè yon moun di m bon anivèsè, m pran le swen, men, pou m reponn ou mèsi. Konprann? M fè l sou tout platfòm nan. Se pa ou menm ki pral pote yon plato ban mwen, oubyen yon package, etsetera, oubyen yon boutèy wonm, yon ekip bagay. Wi, sa li menm li konte, wi, mèsi. Men, moun tou ki pran le swen tou, ki sonje jou sa, se jou sa m te bòn nan. Epi lè fini kounye a la, li pran le swen, pran telefòn li, li ekri m yon tèks, oubyen l fè yon fraz, epi bon anivèsè, yo, brother. E sa yo menm, m toujou pran le swen, men, pou m reponn tout moun, tout moun, tout moun ki di l, e m pran le swen tou pou m chita telefòn nan nan men m pou l gen chaj, pou m ap reponn tout moun grenn pa grenn, mèsi, mèsi, mèsi. Bon, sa se mwen menm, e m pa souvan pase fèt sa yo avèk yon mennaj, men, bagay konsa, men, oubyen, e si m ap pase l avèk kèk, de twa zanmi tou, telefòn nan nan men m, sa vle di n ap relax, men telefòn nan nan men m pou m ap reponn tout moun, etsetera. Yeah. Yeah, ofèt, mwen konprann, e nan yon sans tou, mwen respekte sa paske sa se konsa ke ou wè l, sa kab rive ke yon moun wè l yon lòt fason ki parèt yon ti jan diferan. Donk, chak moun kapab genyen yon fason ke yo wè bagay yo nan sousi pou yo kapab mye jere moun ki bò kote yo e jere rapò imen avèk imen yo. E nan sans sa, jan ke mwen t ape di l la, e mwen Vava vrèman ap fè yon pakèt bèl kòmantè e ki vrèman enpòtan, vrèman enteresan, ki, anfèt, yap, ki vrèman enpòtan. Nan sans mwen ta prale a. Tou, ki anba live la, k ap fouti ekri tou. Yeah, ok. Se sa Vava di a, se egzakteman pwen sa ke mwen te sot pou mwen te fè a. E pri kado a, se entansyon an ki plis enpòtan an. Se pa pri kado a. E youn nan bagay mwen souvan, youn nan bagay mwen t ap di nan pwen ke mwen t ap fè a, pafwa, yon moun genyen 1 milyon dola. Nan 1 milyon dola, l chwazi ba w 100 dola ladan l. Ou estime ke, waw, entèl ban m 100 dola, kèt, kòmsi ou vin bay sa anpil valè. Pandansetan ke gen yon moun ki gen sèlman 10 dola. Li ba w 5 dola ladan l, ou twouve ke sa l ba w a li twò piti. Ou pa konn konbyen l te genyen non, men l ba w mwatye nan sa l genyen an, ou twouve l twò piti. Pandansetan ke gen yon moun ki gen 1 milyon dola, li ba w 100 dola ladan l, ou estime ke li ba w anpil. E se nyans sa, se la pwoblèm nan ye. E si w pa, fò w aprann kontante w nan piti pou w ka satisfè nan gwo. E m panse ke, ah, m panse entèl t ap ban m plis, wi, m panse entèl t ap desi, t ap dat. Lè sa a, ou vin yon moun ki engra. E youn nan bagay ke mwen eseye mete nan tèt mwen, pou m kapab kontante avèk sa ke m genyen, avèk sa ke yon moun ta kapab ban mwen, moun nan pa dwe m anyen. E si moun nan ban m, se paske Bondye mete sou kè l pou l ban m, e m sipoze rekonesan anvè Dye paske li pale nan kè entèl pou l ban m, e rekonesan pou entèl paske li genyen pou li ban m. M pa konn si w konprann pati sa. Men, si m pral fè yon kalkil sou sa li genyen konpare avèk sa li ban mwen an, m pral vin yon moun ki engra. Yeah. Ou konprann pati sa? E se youn nan rezon tou, nou te soti nan kesyon konpliman an, nou p ap soti nan pati konpliman an non, n ap rete ladan l pou m kapab fè nou konprann sa mwen te di nou an. Yon moun ki konplimante nou, li pa ba w yon bagay ou kapab fouye nan pòch ou, li pa ba w yon bagay ou kapab mete nan yon panye, men li ba w yon bagay ki kapab, li ba w yon bagay ki kapab fè pi bèl efè a nan ou, fè kè ou kontan. Ou kapab gen tout sa w panse ke ou ta kapab gen ki ta kapab itil ou, men pwoblèm sa a ou genyen l se ke kè ou pa kontan. E imedyatman ke yon moun kapab di w yon bagay pou fè kè ou kontan, e ou sipoze rekonesan pou sa. Yeah, yeah. Yeah. Monchè, e, John, n ap avanse rèd wi la nan lè a, but m pa konnen, e, si w gen rès pati k rete ankò, men, e, m panse ke anpil satisfaksyon wi, men sitou anba live la, reyaksyon yo, yo lò wi. Bon, sa vrèman fè m plezi, sa vrèman fè kè m kontan. E nòmalman, m panse ke nou epwize diferan kontni ke nou ta sipoze wè jodi a. M panse ke yon pwochèn fwa n ap wè, n ap gen yon sijè ki petèt pi bèl ke sijè jodi a. E, ya, m panse ke se sa. Wè, sitou gen moun ki te menase m yè swa ki di m si m pa tag yo, m ap gen gwo pwoblèm. M ap gen gwo pwoblèm avè yo, se sa k fè m te pran le swen tou, kòmsi pandan live la, m ap eseye gade men kote menas yo te ye a, e pou m te petèt voye lyen live la pou yo. E m panse ke jodi a la, nou fè yon bèl, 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 bèl emisyon. E sa fè lontan ou pa pase bò isi a. E ou tounen avèk yon fòs la. Bon bagay. Ou konnen. Malgre ke ou toujou ba live yo, ou toujou ap fè entèraksyon anba live yo, men e sitou pale de yon sijè. Men nou konnen tou, e gen tan pou sa, men e se sa k fè nou, chak fwa tou nou jwenn chans pou nou di sa, nou ankouraje moun yo al swiv paj ou a. E gen anpil bèl sijè sou paj ou a, e w ap fè yon gwo travay sou rezo a, men monchè, m fyè de ou. Mèsi. M fyè de ou, man. Mèsi pou moun ou ye a, man. Malgre ke nou toujou pale nan inbox, man, nou toujou pale. Men m panse fè l an piblik la ankò, e sa ranfòse lyen yo. E m panse ke, brother, kenbe wout la. Epi n ap avanse, e konprann? E wout yo pa toujou fasil, konprann? Men m panse ke volonte a, youn nan premye bagay kòmsi nou gen yon telefòn nan men nou, oubyen yon òdinatè, li gen entènèt sou li, e nou pa chwazi itilize l tankou jan lòt moun ap itilize l pou detwi moun, fè lòt bagay. E nou konnen tou, nou pa ka petèt chak jou reyini, nou fè yon platfòm oubyen ap fè konferans, eksetera. Nou itilize rezo a epi nou ki ka rapwoche tout moun tout kote, epi nou mete yo ansanm, epi avèk atravè teknoloji a, epi nou petèt pataje konesans nou oubyen platfòm nou, sa nou anvi fè, oubyen sa ke ki ta pral pran tan pou nou fè yon maketing an plis pou li, men nou just konstwi yon orè selon tan nou, selon orè pa nou, epi nou mete l disponib pou moun yo. Epi nou p ap sispann tou remèsye moun tou ki pèmèt nou gen odyans tou, ki pèmèt tou chak jou nou leve e ki rann ke motivasyon an vin plis, paske chak fwa yon grenn moun li oubyen yon grenn moun enteraji atravè yon bagay w ap fè e pozitivman, m panse ke sa ranfòse angouman w, sa ranfòse fòs ou e pou w swanye sa w ap fè a pi byen oubyen pou w avanse. E sa m ap di la, se sa, donk, jan ke mwen ta kapab kontinye avèk sa ke w di a, mwen te kontan. Mwen te kontan pou mwen te la e m ap gade, m swete ke sa pa yon dezòd. M ap mete lyen kanal YouTube la nan kòmantè yo, epi konsa yon moun ki enterese, yo kapab pase gade e si sa vo lapenn, ou kapab abòne ansanm avèk kanal la, e konsa se la ou kapab jwenn anfèt sijè sa yo ki detaye nan mwens tan, wè sa m di w, e se pratikman sa. Mwen te kontan pou m te ansanm avèk ou, bro. Mwen te kontan pou mwen te ansanm avèk ou, mwen te kontan vrèman pou nou te kapab pataje ti moman sa a. Mwen swete ke Bondye kontinye beni chak nan nou menm ki te la, ki t ap swiv, pou nou kapab toujou gen espri de bon konprann, espri dentelijans pou nou kapab aprann yon bagay ke nou te sipoze aprann depi nan anfans nou, men pou nou kapab fè diferans lan. Donk mwen se te frè ou, mwen se frè ou John Matley Cedieu. E sou Facebook se John Matley Cedieu. Sa se pou pati pèsonèl la, Facebook, Instagram, TikTok, John Matley Cedieu. Epi pataje pou chanje, se platfòm sa ke nou pataje e yon fason pou nou kapab pote yon chanjman e nan kominote ke n ap evolye yo e ke nou pafwa pa menm konnen. Yeah. Anpil fwa tou, ou sou rezo a, e se pa paske ou pi bon, oubyen ke se pa paske ou konnen sijè a moun yo pa konnen l ki fè ke ou vin pale de li, oubyen ou vin pote l pou yo. Men yo, pafwa yo fèt sou fòm rapèl, e kote yo fèt sou fòm rapèl, men l vin parèt avèk yon nouvote, tou depan de jan w ap abòde l, jan ke w ap fè l la. E m panse ke Vava te vrèman enterese avèk sijè a lè l te wè flyers la, e se sa k fè tou, w ap wè l yon ti jan hot konsa. Yeah. Exact. E Vava, sa fè m plezi, e m vrèman kontan e kote la. E epi n ap pwofite moman an tou pou n ankouraje moun yo achte pwodui Vava yo. E Vava Duvernay ki anba live la, e ki se pwodui Oli, Oli Vava yo, e yo gen paj Facebook yo tou, nou ka abòne avèk yo, e al abòne avèk yo, e sa fè n plezi. But, ou konnen youn nan bagay, John, kòmsi, m twouve ke gon lòt jenerasyon k ap vini la, malgre ke peyi a ofri nou opòtinite, se jete nou, men pa ban posiblite pou n avanse bò isi a. Men m panse ke gon jenerasyon la ki la, kòmsi k ap fè efò, k ap eseye kreye, k ap eseye goumen, e sitou yon peyi, e Leta menm kòmsi pa kreye kondisyon yo pou avanse. E vrèman, tout jan w eseye met grenn ou deyò, e ou gon bagay ki bare w kòmsi pou avanse, pou fè tout sa w fè, kòmsi ou mèt te fin kalkile l, ou ekri l, brother, l ap devye nan men w, man, kòmsi fò ou gon etènèl kalkil w ap fè. Tout kalkil la se kòmanse, rekòmanse l ye, se pa pou avanse, man, yo. Men, m ap pwofite salye sitou jèn Bonbadopolis yo, tankou Vava, John, e Chrisfalin, e Jacques, e Roussa, e Shelda, Gen anpil lòt ankò, Woodley Rémilien, e tout jèn sitou, bon, se yo k pase nan panse m, m espere lòt moun pa jalou. E m panse ke jodi a, m panse ke jodi a, kanmenm, gon gwoup, gon jenerasyon kòmsi k ap fè yon efò, k ap bat pou yo sòti pou kont yo, kòmsi k ap bat, kòmsi k ap goumen, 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 goumen. E Vava te pase bò isi a, lè w gade estrikti l ap eseye mete an plas pou jere, konprann, e gon pakèt lòt jèn ankò ki nan domèn atistik, kòmsi feyton sitou, e konprann, k ap avanse, men. Antouka, e Vava, kenbe rèd, e nou tout kenbe rèd, pa moli. E John, monchè, ankò, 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 mèsi paske w te mete w disponib. M konnen tan yo pa fasil, e se sakrifis k ap fèt. Men, e m panse ke nou ka toujou priye e pou nou fè e sa ke nou gen pou nou fè yo. E coach Richie ki te anba live la, e m salye misye, sa fè kèk tan nou pa pale, e se yon bon grenn, e misye te pase bò isi a tou, Cassandra Jean, e de seri de moun k ap fè de seri de gwo travay. Cassandra Jean ap fè yon gwo travay tou nan rezo a, e avèk platfòm li ki se Cassandra Jean, epi li gen yon lòt platfòm ankò ki se, m pa vrèman sonje non an, Richie, menm bagay la, Richie Rico, e menm bagay la, e m panse ke, e al abòne avèk yo, epi m panse ke gen bagay y ap pote pou nou, yo sou YouTube, yo sou TikTok, yo tout kote yo tou, e menm jan John tout kote yo, nou tout tout kote yo, epi rete branche avèk nou, mèsi, e se youn kore lòt, epi youn n ap fè bagay yo ansanm, youn nan pwoblèm nou pa genyen bò isi a, nou pa egoyis, epi ki rann ke nou ka fizyone avèk nenpòt ki moun, nou ka travay avèk nenpòt ki moun, e depi respè a la. John, si w gen yon dènye bagay w ap ajoute, kite kontak yo menm, rebay kontak yo ankò, kite kontak yo, e si gen sponsor k ap vin jwenn ou, e lòt moun k ap vin jwenn ou, sipòtè, tout jan. Yeah, nòmalman, e depi yon moun ekri m sou Instagram, se Matley. Instagram nan se Matley, TikTok la se Matley, Facebook la se John Matley Cedieu, epi YouTube la se Pataje pou w chanje, ki akonpanye de paj Facebook li egalman tou ki se Pataje pou w chanje. Sou paj sa, anfèt, m ap remete lyen videyo YouTube sa nan kòmantè lan. Sou paj sa, ou kapab ekri mwen, w ape jwenn mwen, e konsa n ap kapab avanse, donk, san pwoblèm. Donk, se pratikman sa. Yes. Gay Sarafina Jenny, mèsi, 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 mèsi. Eben, n ap fèmen live la jodi a, e pratikman lè live yo gou konsa, nou pa anvi ale. E, men ou konnen tou, nou pa ka pran tout tan yo. Mèsi bokou avèk nou chak ki te anba live la, ki kòmante oubyen ki pa kòmante, ki jèm tou, oubyen ki pataje e ki fè travay yo avèk nou. Mèsi bokou, sa fè n anpil plezi. Nou renmen w menm jan ke w renmen nou an. E nou espere ke yon lòt jou oubyen yon lòt lè, n ap eseye e rekonekte. Men randevou a se chak samdi 1 è, n ap toujou gon moun e ki se yon envite. Ok, n ap fè rapèl sa, n ap pwofite fè rapèl sa, pandan 15 moun sa yo ap gade nou an dirèk, n ap pwofite fè rapèl sa. Ou pa oblije moun Bonbad oubyen ou pa oblije e gwo plato, Pierre Julien, mèsi. Wi, ou pa oblije se moun Bonbad, ou pa oblije ap viv Bonbad pou patisipe avèk nou bò isi a. E se sa ke w ap pote a ki pi enpòtan pou nou, se sijè a, se sa nou pral pale de li a. Si ke ou anvi pataje yon sijè avèk nou bò isi a, ou ka petèt ekri nou nan inbox e paj sa a, epi nimewo WhatsApp la ladann tou, e yon fason ke pou nou kapab fè travay la ale pi lwen. E m panse nou gen yon jenerasyon ki gen anpil bagay nan tèt yo, epi ki bezwen yon kote pou yo pataje yo. Chans pou nou, nou gen rezo sosyo a la, e ki ban nou aksè a, nou pa bezwen al peye yon lè nan yon radyo, oubyen al chèche e travay nan yon radyo, nou ka petèt kreye platfòm pa nou, epi n ap avanse jiskaske petèt sa k ap vin pou nou an vin pou nou, e ki se e bay patisipasyon pa nou pou peyi a, pou kominote nou, pou zòn kote nou sòti, e yo fyè de nou, eksetera. Epi petèt tou, e pataje ti kras savwa nou epi montre lòt yo tou ke nou menm e nou ka gen bagay ke nou ka fè e atravè edikasyon ke nou genyen oubyen sa ke n ap viv chak jou. Bon, la kounye a majorite nan nou, nou nan lekòl lavi a, n ap frape rèd rèd, se mete brenn, mete may pou n avanse, pou n pa tonbe e nan move zafè. Sentinwa Watson, mèsi, ok. Sa va wi, John. M panse ke nou ka fini la, Vava, ok. Vava ap tann lòt epizòd la nan men w, John, m pa konn kilè w ap ba li l. Yeah, monchè, mwen, anfèt, ann di trè byento, ann di trè byento. M ap pwofite salye yon moun ki trè espesyal, Sarafina Jenny, m salye w yon fason ki trè espesyal, m pwofite salye, mèsi Vava paske w te la, mwen salitasyon espesyal a ou menm, paske toutolon de moman sa ke nou t ap pase ansanm lan, ou te vrèman prezan, ou te vrèman montre ke w la, ou te vrèman montre ke w ap aprann, e mwen te wè anba kòmantè oubyen anba pòs ke Walter te fè a, ou te di konsa ke si Walter pa ta gou, n ap nan kòt. Donk, m si ke, m si ke, m si ke nou p ap nan kòt, e mwen si ke yon pwochèn fwa, anba moun ki ap swiv la, l ap monte pi plis toujou. Donk, mwen vrèman kontan pou mwen pataje sa mwen konnen, sa mwen aprann, sa mwen viv, eksperyans yo sitou. E mwen si ke sa ap ede plizyè e sa ap ede w pou ede yon moun. Pa janm aprann pou kont ou, men aprann pou kapab ede yon lòt moun. Donk, se te yon gran plezi. Mwen la disponib pou m aprann de nou. De menm pou nou aprann de mwen, e m renmen anpil tou lè moun aprann de mwen, sa montre m ke mwen itil avèk sosyete a. Donk, se te yon plezi, se si ke nou konkli plizyè fwa pou nou ta ale, men tanzantan gen yon ti bagay pou nou ta di. Fò se deside n deside tout bon pou n ale. E live la disponib sou chanèl YouTube mwen an pita, e se Fleury Walter TV, e l ap disponib pita, ke nou ka toujou al regade li, al retande li. E semèn sa a, youn nan bagay, m vin plis fanatik tèt mwen, sa se ke m toujou fyè pou m retande emisyon yo, e konprann. E lontan m pa t ka tande, retande yo non, kounye a la, bon, m vin ap retande yo. Ok, mèsi, Vava, nou pa t ap nan zen. Epi Vava, m ap tann plis videyo, tande sa n te pale yè a. Ok, babay tout moun, n a rekwaze ankò yon lòt lè. Babay, pase yon bon fen de jounen nan de pla men Papa Bondye, bon wikèn, pa fè twò gwo dezòd, epi jere tèt nou, jere may nou, epi mete plis prensip nan lavi nou, yon fason ke pou nou ka avanse pi byen, mete disiplin nan sa n ap antreprann, pou n jere tèt nou, dakò, babay.